Bonjou, se yon plezi pou nou ka ansanm avè w pou nou ka pran ti pale w de polis. Polis. Pa etone w, se pa sa w panse a. Men avan tou, n ap mande w abòne si w poko fè sa, men e aktive notifikasyon pou w pa rate lòt videyo k ap vini yo. Ya. Polis se tèm nou itilize pou kapab reprezante tout karaktè ki genyen lè n ap ekri oubyen lè n ap tape nan nenpòt ke l ta lamen, ke li te nan òdinatè. Lè nou pale w de karaktè, nou vle pale w de chak grenn lèt ki nan alfabè, ke lèt la te an majiskil, ke l te an miniskil, yon chif, yon siy de ponktiyasyon, yon senbòl, menm yon smiley konn reprezante yon karaktè nan yon tèks. Tradisyonèlman, lè nou konn pale de polis, nou te konn pale de yon stil ekriti ansanm avèk yon tay patikilye. Men nan moman lè n ap kalifye yon polis de karaktè ki se yon non yon stil ekriti pote, nou jis pale tou kout de polis. E jodi a nou pral aprann de kategori de polis ki genyen yo e kòman nou kab itilize yo nan Word 2010. Gen de gran kategori de polis ki se polis avèk anpatman ki se serif e polis san anpatman ki se sans serif. Anpatman se ti devyasyon nou konn wè nan pwent lèt yo lè n ap gade yo. Kòm polis avèk anpatman ki se serif, nou genyen kòm egzanp Times New Roman, nou gen Garamond, nou gen Courier New, nou gen Cooper Black, nou gen Constantia. E chak sa yo w ap wè yo gen yon ti devyasyon nan pwent yo. Lè n ap pale de sans serif font, se stil ekriti ki tou dwat. Se swa yo tou dwat nèt oubyen yo pa fin dwat nèt. Yo menm yo pa genyen kenn devyasyon prèske nan pwent lèt yo. Kòm egzanp de sans serif font, nou gen Arial, nou gen Comic, nou gen Tahoma, nou gen Verdana e nou gen Calibri. Jan n di w la, nou gen de kategori, de grann fanmi de polis, se sans serif, ki se polis san anpatman, e serif, ki se polis avèk anpatman. Lontan lè nou t ap trete yon tèks, nou te konn plis itilize polis serif yo ki gen anpatman. Men de jou an jou, n ap chanje, n ap travèse nan polis sans serif, ki se polis ki tou dwat yo. Chak polis tou kapab reprezante nan yon tay diferan, e chak tay sa nou mezire l an pwen, e n ap gade nan lis la, nou genyen de 8 jiska 72 ki se tay ki reprezante polis la. Lè w ap chwazi yon polis, anplis de tay la, nou gen lòt atribi nou ka itilize, tankou weight, ki se nou rele font weight. Pa egzanp, lè ou mete yon tèks an gra, ou fè l parèt pi fonse. Lè ou mete l an italik, ou fè l panche adwat. E yo plis itilize italik pou non pwòp nan plas kote yo ta dwe mete soulinyman. Pa egzanp, kote ou ta dwe soulinye yon mo, ou plis itilize italik ladan kounye a. E lè w ap fòmate yon tèks, toujou panse a moun ki pral li l la. Èske tèks la fasil pou moun li l? Paske pa sèlman nan Word, men nan graphic design an jeneral, gen sa ki rele enpresyon, gen sa ki rele ekspresyon. Sa ka rive ou wè bagay la ou renmen l, men moun ki pral li l la, li pa ka konprann sa k pase a, jis paske tèks la pa byen parèt. Se sa k fè l pi fasil tou ke ou mete yon tèks an gra oubyen an italik ke ou soulinye l, paske lè ou soulinye trè a konn kreye yon pwoblèm pou moun k ap li li. Men, ou lib, ou ka chwazi sa w vle, ke ou mete an gra, ke ou mete l an italik, ke soulinye, men toujou panse a moun ki pral li tèks w ap mete fòmataj la ladan l lan. Ou ka itilize soulinye e bare an menm tan. Pa egzanp, soulinye a ka anonse me sa se yon fragman de tèks ki ta dwe ajoute, e bare a ka itilize pou kapab di pati tèks sa, si w te retire l, li t ap pi bon. Sa, ou pa menm bezwen pale a moun nan, yon fwa ke li wè sa soulinye, li di, ah, ok, sa kòm m pa te ekri sa, moun nan ki t ap fè koreksyon an anonse m ke sa se yon pati ke m dwe ajoute. E kòm m p ap pale a moun nan ki fè koreksyon nan moman an, yon fwa m wè sa l pase trè sou li a, sa ke l di m, l ap pwopoze m pou m kapab retire sa. Men se koreksyon toujou. Men, jan m di w la, w ap gen pou itilize plis gra ak italik ke soulinye. Endis ak ekspozan yo menm, yo voye tèks la a 40% de tay reyèl li. E lè m pale w de 40% tay li, yo redwi li a 40%. Si tèks la te 100 pwen, yo voye l 40. Anplis de sa, endis la voye li anba, ekspozan voye l anlè. Nou gen sa rele koulè de surbrillance, ki pase yon koulè anba tèks la. Nou gen yon koulè de polis ki mete yon koulè nan tèks la. Epi, si n ale nan bwat de dyalòg la, si n lanse bwat de dyalòg polis la, anba adwat, Nou prale nan paramèt avanse, nou gen sa ki rele espasman ke n ap pale de li. Nan espasman, nou ka chwazi 3 tip de espasman. Ou kapab chwazi nòmal, ou kapab chwazi etandi, konsa tou ou kapab chwazi kondanse. Sa pral depan de ou menm. Men, etandi a, sitou li plis itilize lè w ap mete tit yon tèks, olye ke ou itilize l nan kò a. Paske lè w itilize etandi a, li gen tandans a konfonn ant espas ki nan tèks la nòmal la e espas ki antre karaktè yo. Paske espasman sa n ap pale de li an, li pa pale de espas ou gen apre chak mo, men pito espas ou gen antre chak lèt. Nou gen yon lòt fonksyonalite ki se OpenType. OpenType se yon fonksyonalite ki trè rich, sitou nan graphic design. Lè w ap design, ou ka anvi itilize l. M ba w garanti ou ka anvi sa. Paske li menm sa l fè, si n ale nan jeu de style, se designer a, sa se pati designer a menm, designer ki fè stil ekriti an. Li menm, li gen ladan lòt atribi ke lòt stil ke ki varye ou ka itilize ladan. W ap gade, nou gen font Calibri a, police Calibri a, ki gen ladan jiska 20 lòt stil ke ou ka aplike ladan. Sa vle di, pandan ou menm ou itilize Calibri, yon lòt moun itilize Calibri, men li pa parèt menm jan. Nou gen yon font, yon stil ekriti, yon polis ki rele Gabriola. Gabriola, lè n prale, nou genyen stil 1 an ki parèt konsa, e Gabriola avèk stil 4 la, G a defye. G a pa parèt menm jan, men se toujou Gabriola. E si n ale nan stil 6 la tou, oh my God, sa se yon lòt bagay nèt, nèt, nèt. Donk, li toujou enpòtan ke ou konnen kòman ou kapab itilize yo. Nou gen sa nou rele nan effet de texte, nan espas sa. Sa se yon fonksyonalite ki prezan nan Word 2010, men li te gentan la depi nan PowerPoint 2007. E lè w rive nan font, nan effet de texte, ou gen aksè pou kab mete swa yon plan, yon efè plan, yon ombre, yon refleksyon, ou yon limyè. Malgre sa, fò w toujou panse a kisa w ap fè. Ou kapab itilize tout an menm tan. Nan polis, ou kapab itilize tout stil de polis ke ou vle. Ou ka itilize an menm tan ou chwazi yon stil de polis, ou kapab chwazi tou yon tay, yon atribi, tankou atribi grès yo, tankou gra, italik, soulinye, men toujou panse a nenpòt sa w ap fè, nenpòt sa w ap fè, èske tèks la fasil pou kapab li? Nou fè yon ti pase ankò. Nan yon tèks, ou ka itilize yon stil ekriti, w ap toujou itilize sa, paske nòmalman depi w kòmanse tape, ou tou ap itilize yon stil ekriti. Li gen yon tay nòmal, ou ka itilize tay ke ou vle, ou ka itilize yonn nan atribi ki se gra, italik, soulinye. Konsa tou, ou kapab mete tèks ou a an endis, an ekspozan, ou mete yon koulè de sibriyans, koulè de polis, ou voye, ou jere espasman an, se swa li nòmal, se swa li kondanse, se swa li etandi, konsa ou kapab jwe avèk jeu de stilistik yo. Jeu stilistik yo gen polis ki prezan, ki gen 20, gen polis ki gen mwens ke sa tou. Men lesansyèl se ou menm ou jwe avèk yo pou wè kiyès nan yo w ap renmen, epi w ap wè lè w ap design, w ap wè gen youn ou plis itilize, paske ou gentan konnen li, li la deja. N ap di w mèsi, se sa n te pote pou ou. Pataje videyo sa pou nou, paske gen anpil moun panse ki anvi aprann men pa konnen kote pou l aprann. Epi abòne chanèl la pou ou menm ou pa rate le rès videyo k ap gen pou n vini yo. Bye bye.